anvi manje mi bòs vre wi men li banm anpil pwoblèm wi. Kijan n baw pwoblèm nan? On kout dyab li ye? Mama e zanmi m li ye, m pa ka rete m pa di l koze a, m remèt ou kòb ou. M ba misye kòb la. Fouye tòl la. Kay ou frekan m tou menm mesye. Kisa? An e sa k baw pwoblèm nan Bèjòm? Bèjòm souple m mande w pa di w ankò wi Bèjòm. Depi lè di l sou tè m pa m dòmi, m pa e chanje m fou. Frè m nan, depi w di koze sa. Depi m konn koze sa m ap kite lakay mwen. Men fò m di l zanmi m li ye fò m di l. E pa di mwen mele nan peyi a. Mesye, timoun nan di m bagay la bay pwoblèm mesye m rayi misye pral la, ay se koze a pa ka pale menm. Enben zanmi m nèg la e fò m di l. Mwen, m pa fouti fè sèman. Men depi w tande Dema konn koze sa frè m nan vin pran ti pakèt ou al nan mòn, ban m peyi a blens. Sa se mwen m di frè m. Sa yo pou koute. M pa dwe chango ankò m pral gaye koze. Bonswa mesye dam. Misye poko vini ak dendeng non gen nèg. Kòman w ye ton Tine? M la wi. Yo di m, yo di m. Yo di m ou ben, ou ben, e yo di m ou ben. Sanzave wi yo ye. E ou ben wi. E men ok m ben a depase la. Wi, e ou ben wi. Wi, e men m ben ok depase la. Enben m ale wi. Enben ok n ap Enben pa fè dlo sèl wi. Èske w wè nan kisa bagay la lage m la? Malgre m pale ti jenn nan rizib, pa gen m si te rad non. Bon, mwen menm, m ap tou fout misye deyò lakay la. Timoun pa respekte granmoun yo di. Deyò m ap mete misye. Deyò pou m mete misye lakay la. Èske se timoun parèy de bègòm ak tout de mò ye? Apa Dema vin la, li vin fawouche wi. Deyò m ap fout mete. Ton Tine, tonbe sou mongo. Ak misye ye la? Tine! Tine! Tine wi! Èske w wè? Frè m nan, m ap pale majan pou ou. Sa yo pou koute. Èske w wè? Èske w wè nan kisa bègòm lage m la? Èske w wè? Èske w wè nan kisa bègòm lage m la? An verite w fè m sezi Tine. Kounya la chak yo di w tonbe sou mango, w ap kouri dèyè. Èske yon timoun nan, se renye m lage m sou mango a? Renye, m mande w, se majò m pa vote pi pou se chave a. M pa vle sa chave mwen menm nan. Ebyen, ban m di w Tine, w ap bat kò w konsa kounya chak timoun yo di w bagay w ap kouri. Ban m di w. Èske yon timoun yo m ye? Kòman w pa tonbe sou mango a vre? Jòbò, rete w, tande, rete w. An verite, tout tan l ap anmède kò l, se konsa timoun yo ap anmède l. Jan m konn timoun anmèdan. Oh. Ki moman, hein, k mennen w la? Ah, m pa santi m byen, Majò. Depi avan yè m gon senti fè m mal. Ou kote yon ti kòb m bezwen nan men w la, m al kay doktè. Oh, nan men m ou vin dèyè kòb? Oh. Kot mouche w? Majò, m gon timoun avè w, pou jiskan m mouri ou dwe m. Ou pa konn sa? Ou gon timoun pou mwen, m dwe w pou jiskaske w mouri? Wi, Majò. Ebyen, sa m t ap fè a, m gentan fin fè l. Dayè m ba w yon gwo bout pitit, m panse li sifi. Lè w bezwen yon bagay, se tcheke pitit ou, men pa met yo devan pòt mwen la pou w kanpe sou mwen. Se pou m pa vin devan pòt ou a, Majò. Bon, m gen gwosè pitit sa a pou ou. Ou pa konn sa, pitit 21, maryaj 20. Ou dwe m pou jiskaske w mouri. Mache, machè kòmè, baboulout, m pa ka nan pale anpil. M pa ka nan pale anpil. Mwen, m ka di m egrèt m te fè timoun nan, timoun nan ansanm avè w. M pa wè sa m te wè nan ou la non. Eben, lòt sa w fè a li pi bon pase pa m nan. Genlè w pa voye je w pou gad Sofia cheri, e vre? Lòt sa w fè a pi bon pase pa m nan. Ou di m gen, ou gen timoun pou mwen, se vre. Monchè, w ta pale anpil. M tou, m vin chache yon lajan pou m al lopital, ban mwen li. M pa nan pale anpil avè w. Eben m di w, gad yon tenten. Kijan w pa dwe m nan? Gad yon koze. Pou m gen pitit pou ou pa dwe m. Pa fè m bagay konsa, majò. Enben pran non. M ap fout pase maladi m nan sou w la wi, m ba l. Mwen fout tankou kabrit ki gen pase fout 22 jou dyare nan mouda l, ou wè kounye a ou bezwen pase ray ou sou mwen? Al fout chache tretman w bay tèt ou, pa vin gaye maladi w la sou mwen sè m. Majò, w konnen yo toujou di vanyan pa janm mouri vanyan. M pa t janm te pran w pi bon pase eta w ye a la non. M pa konn sa w ap rakonte m la, m te voye rele w. Ee, sanble yon ti gele. M pa konn sa w ap vin rakonte m la. Ou tankou yon moun ki piti. Lè w konprann pase m devan pòt ou a m pa ka tounen w lanvè. M ap fè w lonje lajan ban mwen. Gade sè m nan men, al degaje w. Si Lina vin la pou w pa mete m nan zen ansanm avèk Lina. Men, ak te Lina w ap vin pale anpil. E pa nan maji l bon. Se Sofia, m konnen. Ban mwen. Lonje kòb la ban mwen majò. Epi w pa bay li. Si w wè m nan gran chimen, ou kontre m, ou di m bonjou, ou ka mande m yon bagay m ba ou l. Men afè vin devan pòt mwen an, Baboulout, silvouplè, apati de jodi a, pa mete pye w la ankò. Machè, mwen menm ki konsa, se maladi k mete m nan eta sa. Vanyan pa mouri vanyan, cheri. Se maladi k mete m konsa. Dayè, si m te konsa, ou pa t ap wè non mwen. Lonje lajan pou mwen tanpri m retire m devan pòt ou a. Anvan manman azizwèl ou a vin la pase m bay bèl li avè l. Lonje lajan ban mwen majò. Kounya si kounya si pye a parèt la. Ou gen mari w si pye a parèt la pou l wè men m ap lonje kòb ba ou. Ni ou ni pyè nou dwe m pase m fè pitit pou nou tou de fò nou konn sa. Depi fanm gen pitit pou ou dwe l jiskaske l mouri. Ban mwen. E pou m al elve w sa wi. Mwen m pa fout yon sèl kout pèl la m fout fout fè w al mouri lakay ou salopri. Lajan pou pa ba w bay lwa. Pa met pye w devan pòt mwen ankò. Ou regrèt mwen sa. Woy! Woy! A kisa sa sanble la? Nazwèl, e ou k al dèyè bwa? Ah, Nazwèl lakay la wi, li fatige, li te sot nan jaden depi maten, li fè yon ti kouche. Yon bèl timoun tankou w k ap pote bwa. Ah bon, si l konn fè l pou mwen, jodi an m ka fè l pou li lè l pa kapab. M ka ede w pote? Merci beaucoup, men fò w pa rive lakay mwen non. Ah, li lou wi. Pa gen pwoblèm. Ah, merci petit, si w pa ede m la m t ap toufe avèk bwa sa. Yon bèl moun tankou w, Nazwèl la depi tan prèske bèl. Ah bon, fò bwa. Ou pa ka bèl sèlman. Ebyen, li pa travay sa vre. Oh, se m bagay ki sa gen lan sa. Si lakay mwen, m pa t ap tou fè gwo bagay di sa. Ah, se vre? Men, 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 depi lè m tou piti m ap leve, papa m te aprann mwen pou m travay di. Se vre? Wi. Bon. Jis, kòman m ap fè w si m ta leve, m ta fè ti pale? Ah, li pa fasil non, paske m pa soti fasil. Kòman w pa soti fasil la? Dayè, lè m soti, se nan mache m ale, m al fè ti degaje m. Apre sa, m tounen lakay mwen. Lè m tounen, se benyen m benyen m kouche. Men w soti kanmenm. Lè m al vann. E pa jodi a kòman m fè wè w? Si w pa t konn soti, m pa t ap ka wè w. Jodi a la m pa soti non. M pa al vann jodi a. Fas avèk tan sa m wè a la m pa vle pou lapli bare m nan mache a. Ki fè m pa desann. Èske w toujou al chèche bwa? Pa aza, pa tout tan non. Ok. Èske chak fwa w al chèche bwa ou ka fè m konnen? Oh, poukisa? Sa w t ap fè devan pòt la la? M pa fè anyen non. Kote manman w? Manman m apèn soti la. Manman w poko vini, li gentan al nan premye nan. Mwen se poutèt sa m di m pa kite nou vin isit. Paske m konn ki moun nou ye. Vin chita pou m pale avèk nou. Manman w pran li vin avèk ou, e pou l vin fè w pwomennen devan pòt nou. Ki bò m konnen m gen pou m ale, papa? Ok, ki bò w konnen pou w ale? Lè m pran nou, m mete nou lavil la, se pou demen pou n ka itil pou n ka itil nou. Ki vle di lè nou vin pase vakans isi, fò n konn sa n ap fè. Paske gen yon kalite jèn gason la, depi yo wè pitit fi moun, yo tou prèt a renmen. Èske w tande sa m ap di w la? Wi. M pa ba w zanmi. Se manman w ki zanmi w, se mwen menm ki zanmi w. Oke? Wi. Ou pa gen kay pèseswa moun, lè w vin isi pou w al devan pòt moun. Wi. Paske tout sa w bezwen w ap jwenn li. Ou bezwen vye mango a la, w ap jwenn li. Ou bezwen vye lam lan, vye kokoye a, ou konn jaden yo kote yo ye, w ap jwenn yo. Men afè kay zanmi an, m pa ba ou l. Tankou jan manman w poko vini la, li ret nan mache, di l al kay zanmi. Men bagay sa yo m pa renmen l, nou konn se poutèt sa m te tire nou la andeyò. Tande sa m di w la? Wi, manman m pa di m ki bò l ale. Li pa di ki bò l ale? Nou la. Wi, nou la. Kounya w poko vini, ou poko menm ko vini ou gentan ap renmennen. E pa ko kòmè a se fè. Kot komè a se fè? Jan Zafa k ban m yon kòb pou m pot. Mwen konnen m pa vle jan de bagay sa yo. Ok? Pyè. A Pyè? Dayè m pa menm ap viv isi m pa la. Moun yo konnen mwen, moun yo se la m leve avè yo. Ok, ou pa viv isi, ou poko vini. E pou m al salye moun yo? W al chache yon kote chodyè ye pou fè yon ti manje kite pou mwen, ou konnen m al nan jaden. Sa w te kite nan men w? Sa m te kite nan men w? M pa la, m pa chita. Se nòmal m leve a moun yo la. M vini pou m pase salye moun yo. Ou konnen m pa jwe jan de tchanpan bagay, ou konnen m pa ladan yo mwen menm. Ou poko vini ou gentan ap prenmennen, w ap vin di m sa m te kite. Fè de pale, pale, pale. M pa ka, m pa ka, fò m al wè moun yo. Pa di se Jozafa k ban m yon kòb bay kòmè a se fi pou li m gentan deplase m pote. Kilè m soti la a tou? Kiyès ou gen isi? E pa la m te la. Pitit ou te la, e pa kounye a ou wè m deplase la? Ki bò m ta ale? Bon, m di l pa konn kote w ale kounye a. Ou pa di pa w se kounye a m deplase la? Ah, mwen m pa jwe, ou konnen m pa jwe. Pyè, kò m tou pa bon, ou pa vin ban m strès la non. Dayè m tou malad, m ede dèyè la, m vin dèyè kòb, m vin pou m al lopital. Dèyè kòb ou vin pou al lopital? Wi. Chita lavil la, ap oze zong, fè figi defre, mwen menm m andeyò m ap travay san rete. Sa te voye m al fè bourike, gadon koze. M kwè tout sa pou m te fè yo m fè yo deja. Valè bourike m bourike pou w leve fè manje lave pou ou. Valè sa m fè kounye a m pa bon. Enben ok sèm. Ou konnen nou e pa gason ayisyen. Jan engra sa a. Rete pou wè Pou sa m fè pou ou kounye a m pa bon. Wi zò fòm di w sa cheri. Alò nou ansanm lontan. N ap bat mizè nou ansanm. E ou se youn nan fi ke m renmen anpil. Ou konnen sa m renmen w. Ou ban m yon bèl pitit. M renmen pitit la jan ke m renmen l mesye. Men zò fòm di w sa zò, tout moun nèt gen pwoblèm. Ou wè maten la nou ka leve nou di nou pa gen anyen pou nou manje, nou rayi tèt nou, epoutan gen moun menm, nou miyò nou ka gen dlo pou n bwè, gen moun menm, menm dlo a li pa gen pou l bwè. Gen moun se byen lwen wi. Men zò fòm di w sa, lavi dèyè poko manyen nou. Ou konn sa? Ay se bon nou wè nou wè lavi devan yo, men lavi dèyè pa janm ko manyen. Ay nou pap fè lèd. Men cheri depi yè swa m gen yon bagay k ap pase nan lespri m. Sa ke m rele w maten la pou m di w sa. Cheri, m konn tande te gen yon pastè ki konn ap di sa wi. Kisa l ye? Yon pastè di konsa, yon moun ka viv san Jezi, men l pa ka mouri san Jezi. Kòman sa? A, se sa wi. Alò, lè pastè a di sa, m vin analize l, m ka konprann sa. Misye di, lè yon moun ou viv san Jezi, sa di ou konn konbyen tan ou viv. Se pa sa? Men lè w mouri, ou pa konn konbyen tan ou pral viv. Yo di gen yon lanfè epi gen yon paradi. Lè w asepte Jezi a, alò ou pral viv nan paradi. Èske sa m di w la? Paske depi yè swa la m ap panse a bagay la cheri. Nou bay tout ti jenn nou nan deyò a. E si deyò a te gon bagay nou ta gentan jwi l deja. Alò fò nou demele nou pou nou pran Jezi a. Enben Tine, ban m di w. Wi. Pran Jezi a bon vre wi, men nou pa t gen yon lwa pou nou te bay manje, nou pa dwe anyen. Sa n ap bay manje, sa itil nou? Se nou bay Jezi rès la nou fini a sa. Dakò? Enben sa w di a li bon wi kòm nou poko marye. Men w konnen anndan e moun sa yo nan Jezi. Yo pa viv nan plasay non. Paske ou pa ka nan Jezi pou ap fè peche. Bondye pa vle adiltè, alèkile atò tinde enben. N ap konprann li pa se gason e chèf fanm nan. Kit ou marye ou pa marye e chèf fanm nan. Wi pa li mwat sa. Cheri. Cheri o. M vin a terès la wi. Terès kisa? M al de nan jaden an m t ale m t al dèyè rès vye mango ki te rete a. Yo fin yo fin grennen tout rès tout mango a. Rès ki rete a m vin avè l la mete l nan solèy. Si nan mache a w al avè l pou wè sa w fè. Kiyès kiyès ki grennen yo? Ou pa konnen? Ti vagabon nan raje a cheri. Kounya w pa kite pyès nan pye a la? Men sa pou m fè m t ap kite l pou yo? Woy! E kòman w ye la? Byen m deyò la. Wouh! Fatige. Epi w pa t rele m pou m t al ede w. Bon depi lè m prale a m te di w sa. Ebyen li byen bon wi m ap byen al nan mache avè l m fè kòb. Ala mizè lè moun gen madanm nan kay papa. E poukò w ap plenyen mizè pou kisa mizè a la? Dèfwa si m te konn bagay sa si l rèd konsa. Ou pa ka di sa m te pale w. M te di w sa deja, s on sèl bagay ki gou nan maryaj. Kisa? Nan nwit sèlman k bon nan maryaj. E al fè ti manje a pou mwen non. M pa bon menm la non. Ebyen ok ban m pran l pou ou. Wouh! Toujou. Men ni wi. Ou pa pran ti dlo pou m lave men m. A ou pa manje avan aprè wa lave men w. Pa fè m sa. Oh. Sa pa pòt ap di a e lè e vre wi. Kòmanse ap dekouvri yo. Ebyen ok, kenbe manje a mwen m pral pran dlo pou ou. Men tou manje avan banm met nan bouch ou aprè sa wa lave men w. Ah, al dèyè dlo m lave men m. Kisa w ap genyen si w pa lave men w? Cheri se neglijans wi k fè moun salòp. Ebyen ok, ou pa bezwen pale m pral pran l pou ou. Sa pa pòt ap di yo genlè e vre? M pral pran l pou ou Nana. Oh. Nana. M sot nan yon raje, m sot manyen labou. M sot manyen labou nan yon raje. Moun nan pou lòt la kanpe l di w pou manje konsa. Bon, kote vyann ou kite nan manje a la? Kounye a la, nan tout kòb ou m te wè vyann ou te pran ou te achte a la, ti kras vyann sa ou kite nan manje a? Cheri, m kwè m bò vyann, ban m met nan bouch. Ou bezwen manje rès vyann nan ladann li? Oh! Konsa w ap joure m? Ban m met nan bouch ou cheri. M mande w èske rès vyann nan ou bezwen manje ladann? M p ap manje non. Si w bezwen m sèvis pou se mouch k ap vini yo pran. Oh! E pa met manje a nan bouch ou tou cho Nazwèl. M bliye. Hee! Grangou a fèt pou ou konsa? Bonswa mesye dam. Ah nou la. Wi. Nou la wi. A pa di nou antre. Sa n te genyen? M pa bezwen nou non. Ah m fout antre, m fout antre, m fout antre. Men gad mango. Atansyon, atansyon pou n pa pile yo. Wi, m sanble pou. Avanse. Ou pa ka chita lòt kote, ou pa ka chita lòt kote. Ya pa bon. Tonton mwen ka achte ti linèt sa pou mwen. M te kwè m di nou m pa bezwen nou, poukisa nou vin chita la? Nou pase wè w. Ebyen nou te kontan wè nou tou tande. Wi. Kote n te ye la? Anba wi, anba wi nou t al jwe. Dema pa frape mango yo konsa oh oh. Retire pye w bò mango yo non. Sa yo mango bò radòm wi. Sa yo pa komin non, yo pa komin non. Bon si yo te mi sa w t ap fè avè yo? Wi. M pa santi m alèz. M pa ka manje pou gen chen bò kote m nan. Deplase la, deplase, deplase! Deplase toutou! Deplase! Deplase! E konsa chen sa ye, li pa visye bon. Men bon m al sere. Gen chen la pou l pouse chen yo li pa janm pouse. Mezanmi dat m pouse chen an la ou wè chen la toujou. Non gen chen toujou, gen chen toujou. Oh valè chen k la ou di ou pouse tout chen yo. Gen chen toujou. Kot chen an montre m li non. Ou bouje chen 4 pat la men e chen 2 pat sa yo k la ou pa pouse yo tou. Chen ale lontan wi. Chen 2 pat yo wi m di. Pa di sa tande chen. Moun nan vil la si wap bay yon bagay ba yo l men pa di yo sa. A kolonn chen isi yo moun pa ka leve met nan bouch. Yap fin manje pam nan apre pou yal manje sa lakay yo ankò. M ale wi. W ale mama? Wi. Kilè nap wè? On lè konsa, on lè konsa nap wè. Enben ok cheri. Ou kite timoun nan ale papa. Epa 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 ou rete ou menm. An cheni, an cheni. Ki bò an cheni an bègòm? An cheni wi. Men pa remon. Pati, pati. Lòt la ale ou menm ou rete. Wap pran ti rès la cheri. Mwen ba li. Tout mezanmi ba li la. Menm sa ou pa ka ba w timoun. Mwen ba li deja. Malè wi. Tout bèl kay nan vil la, pot non che Manno. Bèl otèl, gwo lekòl, pot non che Manno. Gras a che Manno, papa moute legliz. Gran nèg kou malere, konn kay che Manno. M di Bondye mèsi li ban nou Sen Manno. Nou mande mande tè a ou wè kay ki t ap kraze, ou wè kay ki te fann. Lè ou gade kay pa m nan ou wè l rete solid. Se gras ak Sen Manno. An nou frape men nou, fè m tande pi fò. Ti kouzen frape pi fò. N ap jwenn che Manno. Materyo pou fè ti kay, materyo pou fè gwo kay, materyo pou fè palè. Woy, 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 lakay che Manno m prale. Woy, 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 se li ke pou m ale. Woy, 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 lakay che Manno m prale. Se li ke pou m ale. Monte pon tanbou Fleranso epi plase kòmand ou. Rele Che Manno nan 36 09 65 98 epi bèl kay! Ou tande wi, ou tande wi. nan men w la ou menm? Hein? Pou annik kenbe 3 mango nan men w ap vire do w ap soti, ki bò w prale? Hein? Mama pran 4, m pran 3. Prete, m t ap prete. Kenbe pou mwen. Mama pran 4, ou pran 3. Dema pran mango la, manti. Dema pran mango la, e pa ou menm ki ap pran ni 3 mango pou vire do w pral fè l la. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ban mwen, tande, ban mwen. Mèsi bokou. Fout ou deyò nan lakou a. Fout ou deyò nan lakou a. Ti misye, soti. Ti misye, merd. Ou vin la yo ba w manje, kounye a w ap vire fò jwenn yon bagay pou vire tou. Depi lontan konsa w pa janm kite defo la. Gad figi li. Ti visye, ou pa konn tande yo di w depi yo pa ba w afè bay devan pòt moun pi w pran. Gad je nèg la. Ou vin la yo ba w manje w ap vire fò jwenn yon bagay nan men w pou vire tou. Ou san lè mouri menm. Li mèt kriye li pap kite. Li mèt se kriye li pap kite. La, w ap kouri pran son non menn. Sa w gen la menn? Nazwèl, Nazwèl, Nazwèl. Kisa w di la? Nazwèl? E Nazwèl, kounye a l al pase la l desann anba, ann ale. Naje l al te ye? Wi, hein? Naje l al te ye la bò a? Anba nè kò a? Wi. Jan m bezwen misye, n ale menn. Eskize. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen. Nativite a? Wi. Oh, m ba l non. Tanpri, m ba l, m ba l. Kòman w ye? M ka ede w? Non, jis se pa pou mande m si w ka ede m. M te vle konn kòman w ye, paske nou gen lontan m pa wè w sou katye a. Mwen byen. Depi kilè w vin la? M apèn parèt la wi. Se vre? Mwen fin pran gwo fanm papa. Ah, ou fin bon. M pa zanmi avè l, nou kominike, ou konprann? M pa abitye isit, nou pa ka zanmi. Nou ka zanmi, jis ou ka lavil la, m ka lavil la kote w, ou konprann? M pa wè sa gon pwoblèm ladan l. Hein? M pa wè sa gon pwoblèm ladan l. M pa panse sa non. M pa panse sa non. Jis, m ta renmen nou zanmi. Kòm, ki jan w ap fè wè m? Bon m pa ret isit. Men m ka desann lavil la. Ou pa ka, non m ap cho. Men solèy la pa sot pase. Ou fon ti kanpe tanm ajanm. Wè, si se pitit mwen ye la, m fout ou sèl souflèt m fout ou nan kannal la la wi. Poukisa? Si m fon ti kanpe? Atò ou menm gwosè jèn gason kou wè w, ou pran timoun moun yo, ou vin kanpe la, ou vin kanpe la pou w ap kase ti bwa nan zòrèy li? Zanmi m, mwen ka pale avè l, mesye. Se yon moun li ye menm jan avè m. M ka toujou kominike avè l. Tchye. Pa sou lakay ou menm. Se kot manman w pran ki fè w pa ka fè moun nan? Se paske manman m te bon wi ki fè l pa fè moun nan. Ah se paske manman w. Salopri, kanpe pou w te kanpe. Ok, m ap pale manman w pou ou. Epi w pa respekte m. Se mwen t fè l, m pa papa w. Enben ok. Ok. Pitit ou, ou jwenn moun ap pale avè m, epi ou fè l ale. De ki lakiyèl w ap pale si se pitit mwen? Alò si se pitit mwen se konsa m t ap gade w ansanm avèk li? Ou konnen w pa nan dwa w? M pa nan dwa m? Enben si m pa nan dwa m, mete m nan dwa m? Mete m nan dwa m non, si se nan dwa m pa ye menm mwen mete m nan dwa m. Mete m nan dwa m. Se pa ou di m pa nan dwa m, men mwen mete m nan dwa m, se nan dwa m pa ye. Men mwen mete m nan dwa m, se nan dwa m pa ye. Mwen son granmoun ou ye, pito ale. Mete m nan dwa m. Pito ale. Pito ale. Pou gwosè jenn gason tankou w. Pito ale. Pou gen malè pou yon timoun konsa tankou ti tata pou w pran pou w ap kanpe la pou w ap pale ansanm avè l nan raje. Sa m gen m pa ka kanpe la, e bon fi l ye. Se ran w li ye? Lè yon granmoun 40 an pran yon timoun 18 an, sa w di? Paske l gen kòb li ka pran l? E pa sa? Di w di w m pa nan dwa m nan, se djòl ou m ta fè, m ta fè fè pat tomat la wi. Ou ka toujou fè l. He! Afè nou konn moun bò isit la. M ta presi, gade, m ta presi tchwe yon granmoun depi m la. Oye ri m wi. M ta presi tchwe yon granmoun depi m la. Ou gen chans, se pa pitit mwen li ye. Se pitit mwen ye la, e pitit mwen tata te ye la, m te fout fè w bat atè. Ou genlè konn sa w ap fè. Mechan. M pa pè w non, men paske m gen respè pou w paske w se yon granmoun. Men si w vle m ka kase djòl ou wi. Mwen menm wi. Wi m ka kase djòl ou. Tonnè boule m ap kase djòl ou. Ok, men mwen, men mwen. Men mwen kase. Gade yon kaka. Se yon afè. Oh! Oh! Ah! Konsa w fè sa? Oh! Enben, ale nèt! Pyè, mwen menm, Lèmisan, Kalabwa, n ap parèt tann misye. Ou pa konnen menn, lè nou parèt sou miche, miche fonn sou nou san nou pa konnen. Kòman fonn nan? Men misye, gade. E sèl li ye? Oubyen si? Men m ap pase m bay betiz mesye. Chak bagay la li menm. Mesye gade, m parèt konsa. Nou chak parèt nan yon pozisyon, misye nan mitan konsa. Nou met misye nan mitan konsa. Vap! Nou chak leve baton, manchèt. Nou bay misye. E kouri nou kouri wi. Nou kouri frè. Misye bay la byen. Bagay se. Misye bay la. Misye Pyè. Misye ap fè m pè. Frè, se granmoun ou ye Pyè. Bagay serye. M tèlman tranble m pa ka, m pa konn sa pou m di. Kote l fè? Nou pa konnen. Sa fè m di mesye. Ou ka rete sou. Ou wè, ou wè w la avèk nèg la ou pa konn sa nèg la manyen. Sa fè m di w nèg pa m tout moun gon istwa kache. Se pwoblèm nan sa. Monchè, anben, Talè Pyè, talè, bon m di w sa enposib. Pyè talè. Misye renmen al nan mòn wi. Men li. Vire tounen wè l avèk vye bout sak li nan soti epi nan mòn li soti la, li sot chofe pwen wi. M sezi. Fò nou veye nou a misye bò isi a. M genlè pa kouri a kalabwa menm. Sa k gen la mesye? Sezi. Oh! Oh! Ye Djo! Sa pa m pap manje mango. Ou konnen menm, m ap pran rès. Nan madanm Nazwèl misye bezwen rive. Mwen menm m te ladann tou. Misye, men kòm misye pa t konn sa m t ap di a, Nazwèl s on move nèg li ye patwon. Kòman move nèg la? Monchè, mwen, sèl bagay m konnen, m konnen moun sa pa manyen anyen frèt. Mesye, jan n ap pale a la, si se bagay serye n ap di la. Kòman? Misye sanble leve nan mitan nou la wi. Wi. Mwen se pou mawon di m mawon wi. M pa konprann sa n ap di a. Ou di w al dèyè nèg la, lè w gade w pa wè l. Ah mesye, m pa konprann sa n ap di a. Wi, misye te ban m. Nou di nèg la pa manyen frèt, kòman li pa manyen? Men kisa misye ye mesye? Men kòman San lè vin la, kontwole raje a la, nèg la gen dwa vin al kouvri nou a bwa. N ap peye rès ki nan bouda nou mesye. E vre? Nèg la pa gon mèt sou li. E vre? Epi ay. Mesye, mesye, Epi ay. mesye. Nou la, e pa. Nou la, Oh, sa k gen? Anfòm patwon. Bon Jera. Ou te nan raje a la. Sa k gen papa? M pa pran lame nan men nou patwon. Si w vle, patnè. Ah, m poze. Kòman sa ye la, nou poze la? Ah, nou poze nou la. Ah, mwen lè a fè cho deyò a. Monchè, chalè a cho vre wi. Ebyen mesye m pa rete non. Anben ok. M ap pase la konnen m pa ka pa salye nou. Ok, ok, ok patwon. Ah, ou menm ou son moun nul ou ye, m pa okipe w. M pa okipe w menm. Se gare. Mesye, bagay n ap di a la, m pa ka fin konprann li non. Mesye, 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 talè, talè, mesye. Wè misye k pase la? Wè, Nazwèl pa gen pyès pwen. Tout bagay k ap di yo, misye gen dwa al di Nazwèl. Pa vin lage chay di nèg la fè gen pwen la mwen pou fè m pè. Pa gen pwoblèm tande. M pral annik retire li rapid tande. Èske w tande sa m di w la? Woy, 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 woy. Kyèt, mesye. Oh, Dema, ou pa wè? Gade. Mesye a. Tonton! Sa w gen la? E pa ou sot benyen papa? Oh, e papa m byen sal. Anba, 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 kounya, kounya ou pèdi sans ou, ou benyen menm kote a kochon. Gad kòman labou plen w. Bay moun zòrèy a, avèk m benyen menm kote a kochon nan. Sa w gen la papa? Epi yon ti vakabon, pandan m wè l ap pale ansanm avèk, avèk Tata. Kounya ti vakabon an, m wè yo maske kò yon kote. M fè m fè Tata ale. Poutèt fè m fè Tata ale a, m pa konnen se kèk bagay li te pral fè a Tata. Ray misye pa jwenn Tata. Misye pran, misye fout mwen tèt anba nan kannal la wi. Sa pa map di la a? Sa pa fè l anyen. Finalman w ap mouri. Ah fòk ou se granmoun ou ye tanzantan m tande ou nan goumen ou nan zen a moun. Yo maltrete w. Non, m ap tchwe misye wi. Sa pa map di la. Tonton m gen 2 moun li pral tchwe. M ap tchwe misye. Papa granmoun ou ye nan laj wap rantre bay sa yo pa pou ou. Anba anba von tchwe yo yap kite fin tchwe w. Nan met rad sou ou. Gade gade sa wap fè. Map tchwe misye. Kèt, sanble pa gen moun la non monchè. Ou pa ka goumen kounya lage m. Menm kaka kou a ou pa gen. Kouray ou kont pou pouse on bout twalèt. Bay moun zòrèy avèk may kaka kouray la. A manman kote 2 fwa yo bat ou wi. M konn se ou pa kite papa m manje anndan. Chak manje l gen la ou pase men w pran yo. Bann vòlè yo. Pyè gay, pyè tit. Anpi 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 tonton. Ou menm gwosè bòl manje sa matant mwen ba w menm kaka kouray ou pa gen. Gen pa bay moun zòrèy avèk kaka kouray ou a. An, watè kouray, ou pa gen watè kouray non tonton. E m watè kouray ou pa gen. Fò fò poze poze w a bagay sa yo. Kounya wap fè moun domaj la. Kounya lè w fin domaj la mwen. Se sou sèl moun ou gen fòs, se sou mwen sèlman ou gen fòs wi. Pè la ou menm. E a pati w ap pati. E nèg, sa k gen bò isi a la? Men anben tout ini. Yo toujou di konsa e dan pouri gen fòs sou bannann mi. Gwo nèg la sot fè bouda jwe jwon nan kannal la. Kiyès sa yo te jwe jwon? On gwo towo m wè k ap pale avèk ti tata. Kounya m jan m wè yo ranje kò yo nan raje a, m sispèk se kèk randevou yo genyen, m fè ti tata ale. Ou pa konnen m pa fè misye anyen. Misye nik leve m pi wo tèt li, misye fout piw nan kannal la. Chak jou m ap goumen devan nèg la, li ap taye kat devan majò, ou se papa m pran nòt. Hein? Wè se li, e granmoun kou wè mwen eta nèg la ou te pase. Kote, kote misye ye la? Misye ale, li kouri ale, ou konnen yo pap kanpe. Ou konnen yo pap kanpe ti. Men se pa sa, valè kou m ba ou, Dema, kèlkeswa ti zen ki kwaze avè w, ou wè lè w ap kare a misye, nan taekwondo, si w kanpe konsa, l ap kase pye a. Se konsa w kanpe. Ou wè sa m di w la majò? Lè sa ou l ap vin sou ou, pandan l fè yon kout pye vyap e ou fè tyap, l ale. Ou wè li, pandan l ale kounya la, ou wè kòman epi w taye djòl li. Epi w tounen sou menm mouvman ankò, epi w rale dèyè, ou rale djòl fè a wi. Ou fout men yon de pye kole konsa, ou fout. Tiyou. Ok. Epi w mache tounen vin jwenn. Ok. Mache vin pran. E sa ye wi. Non m pa nan karate sa e taekwondo. Fò kanpe wè li ou taye nèg la. Yo fè konsa. Monchè lè m te ti jèn gon kou yo te rele m kou krab. Depi w fè moun nan krab la konsa, depi l parèt ou grafiyen nèt. Depi w grafiyen tout figi l, kounya ou li vin pa ka wè ankò. Men avèk de pye kole w moutre m nan la, on rale bak, on rale, fè sa, sa e krab la sa ye, fè sa. Epi m rale, m rale, m rale, m fout. Ki mòd sa la? Ha? Ki kote w ale la ou menm? Se la wi. Gade, ki kote w la ou menm bègòm? Papa. E pa fòt mwen non gason. Ou wè koup la koumanse bon? Sa ou wè malgre ou pa wè, ou voye l ye. An mwen te di w, se la pou wè, e pa mwen sèlman ki pa gen chans sa wi. Si penyen tou, se sa l ye wi, rale dèyè la ou fout tare mouda nèg la. Si yon nèg ta fouke w Dodine, ou pap tonbe? M ap fè lyann, lè w panse ke w ap redi m, w ap m tòde la granmoun, w ap m tòde la, m pap tonbe konsa, ou mèt leve m anlè. Ale non, ale non. Ou mete w atè. Se vakabon w ye, m fout w yon kout pye, ou mèt ale sa pa anyen, ou mèt ale. Ebyen debase nou. Ale non. E vakabon w ye. Demare wi l te vin dèyè wi. Vakabon an, vakabon an li ka pran nenpòt kou sa pa di l anyen, ou mèt ale. Ok. M pase la 5 fwa wi. Li genlè al dèyè bwa. M pa kwè l pral nan mache non. Li baw 1000 goud pou li. Nazwèl. Oh. Gen la papa. Anfòm wi zanmi. Men sa a la wi. Pou batri a pa pèd banm 1000 goud sèlman pou li. Ah nèg sa yo vòlè yo vòlè. Se yo pran afè moun pou piyay. 1500 goud ki pou retire l la. Yo pran afè moun pou piyay. Konn di nou menm. E pa m tande nèg yo sène w papa. Ou pran nouvèl yo? M tande papa. Ebyen son nouvèl m pote ba ou la tou wi. Jan m fè nouvèl la konsa m bay nouvèl. Zanmi pa m, bagay sa m pa pale l, ou konn moun yo wè m sou katye a, yo konn se timoun m ye. Yo pa konnen m. Menm madanm mwen m pa eksplike bagay sa. Men m konnen nèg sa yo, ak manchèt mwen m ap koupe tèt tout. M pa janm konnen sou granmoun nan granmoun konsa non. Non monchè, e pa moun ki ka fè l pa pale. Ou konprann sa m pral di w? Moun ki ka fè e pa moun k ap pale wi m pral fè, m pral fè. M la, dayè granpapa m se gwo malfektè l te, tout moun te konnen nan zòn nan. Nèg la anvan l mouri l te ban m ponyen monchè. M pa egzèse l pou m fè mal. Tout tè k nan men m yo se tè grann mwen. Mwen m pa janm panse si w gen granmoun nan granmoun ou konsa non nèg. Tè k nan men m yo se tè grann mwen. Men granpapa m menm lè l pa t gentan fè anyen pou mwen, sa a l te mouri kite l pran zanmi. Nèg pa panse konsa yo ka moute sou mwen mal. Depi w wè m an danje, m konnen. Monchè, fò m di w sa, m sot pase anba raje a la, nèg se boudi a menm. M tande vwa l pi fò. Sa misye gen? Gon konplo k ap fèt wi. Ah monchè ou pa bezwen enkyete w pou ti konplo m di w monchè. Ou konn kiyès ki nan zòn la? Lòt jou e te 4, kounya e 6. Kiyès ki ogmante la? E Djo. Wi. Djo ladann tou? Oh. Se Boudi, se li k wa bagay la. Kalabwa. E m ap ba w toujou wi. Pyè. Pyè ki te nan kont a bègòm nan te jwe a la wi. Paga. Hey! Pa di m kalabwa ladann tou? En en, m pa kwè nèg sa yo. Si nèg sa yo la, kòmsi si nèg sa yo la, nèg sa yo gen dwa pa t la, epi y ap fè konplo a lè nèg yo vini, pou yo fè lòt reyinyon epi pou yo vin pran w. Kalabwa ladann paske lè nèg yo t ap vin kontre m lè enfòmasyon w tande a, kalabwa te nan mitan nèg yo, m te wè kalabwa avèk nèg yo. Men nèg m pa t panse k t ap nan bagay sa se Lèmisan. Paske tout tan Lèmisan ap vin fè, ap vin lonje djòl li lakay la la, ap vin dèyè ti kras manje lakay mwen. Li toujou bezwen on 5 goud, on 5 dola. M toujou wè l, m toujou wè l. Men premye nèg k ap ban m kout manchèt nan do a se li menm. Mwen menm m la pou yo tou. Y ap gentan konnen. Avèk manchèt mwen granmoun, m pa pè pyès moun. Monchè pran sanw. Paske veye w avèk nèg sa yo. Ay nèg y ap fè konplo. Wè nèg ki gen se bouji nan sa k gen gwo nen an. Li toujou panse se yon afè l ye. Wè yo te kale m pa janm vle di yon mèd. M gon ti bagay pou ou wi. E m gen diri m ap bat anba a. Ou wè si w ka rive kote m demen maten nan dema a, m ap pase men nan men w. Enben oke. Nou pa gen pwoblèm non. N ap gentan fin pale menm. Madanm mwen te di l bezwen m pral jwenn li. Enben oke. Ou pa bezwen okipe yo non. Enben oke. Nazwèl. Se mèt katye. Bonswa Sofia. Oh bonswa frè Djo kòman w ye? M pa pli mal non. M kontan wè w wi kote w ap bay la? A yon ti dlo m bezwen la silvouplè. Dlo dlo dlo. E ki kote w met savon an? M ap dèyè savon anndan m nan kay ou la. Tout bèl kay nan vil la, pot non che Manno. Bèl otèl, gwo lekòl, pot non che Manno. Gras a che Manno, papa moute legliz. Gran nèg pou malere, konn kay che Manno. M di Bondye mèsi li ban nou Sen Manno. Nan moman tranbleman de tè a ou wè kay ki t ap kraze, ou wè kay ki te fann. Lè ou gade kay pa m nan ou wè l rete solid. Se gras ak Sen Manno. An nou frape men nou, fè m tande pi fò. Ti kouzen frape pi fò. N ap jwenn che Manno. Materyo pou fè ti kay, materyo pou fè gwo kay, materyo pou fè palè. Woy, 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 lakay Che Manno m prale. Woy, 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 se li ke pou m ale. Woy, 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 lakay Che Manno m prale. Se li ke pou m ale. Monte pon tanbou Fleranso epi plase kòmand ou. Rele Che Manno nan 36 09 65 98 epi bèl kay! Ou tande, ou tande. E ki kote w met savon an? M ap dèyè savon an.